pase chak jou. Konnen, poukisa mwen se ou Bondye voye pou mwen konsa ki fè m renmen w konsa cheri? Paske Bondye panse ke m t ap fè w viv yon jou, yon vi bèl. Cheri, e kòmsi chak jou mwen k ap antre mwen gen yon lanmou pou ou. Waw cheri. Banm di w, kòman w santi w lè ke w ansanm avèk mwen pandan n ap mache, n ap pale, n ap djòle? Di m cheri. Yon bagay m ta anvi konnen nan ou. Waw, m santi m fyè de ou. M santi m fò. M pa kwè sa w santi, ou santi w plis ki fyè. E mwen menm ki pou di w kòman m santi, kòman ti kè m ye pou ou cheri, ti kè m ap. Mwen gen yon sipriz pou ou. Fèmen zye w cheri. Sipriz! Wow! Oh my God! Wow! Cheri, m renmen w. Santi ke chak fwa m fè w kado yon sipriz, se yon branch lanmou ki ajoute nan kè m pou ou. E m panse yon jou tou, m ap ba w yon pi gwo kado ke ti flè sa m ba w la. Sa pa anyen, cheri. Cheri, ou ban m flè a, mwen renmen w, mwen pran l lanmou a kè kontan. Men, chak jou, chak jou cheri, ou pa ka e flè w ap pote ban mwen, m pa yon kabrit, vire tounen, e flè, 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 flè. Mwen panse se marye ou pral di m ou vle marye ansanm avè m. Mwen, men marye m vle marye wi. Kòman ou ta pral vle pou nou vle marye, nou vle marye? A kisa m pral marye avè w cheri? Ok cheri, m ka admèt ke m marye ansanm avè w, men demen si Dye vle pou n ap pase mizè sa yo, m pa renmen yo cheri. Non, mwen men marye m vle marye. Kòman m pral jere fwaye sa cheri? M pa menm gen kòb pou m al marye cheri. E marye m vle marye pou nou antann nou pou nou marye, ok? Mwen menm m pap ka marye cheri. Ou pap ka marye ansanm avè m? A kisa m pral, a kisa m, kòman m pral fè jere fwaye sa cheri? Ou pap ka marye ansanm avè m?